Ey, m tande yon moun ki frape pòt la. Gade m. Ou wè sa? Nan dèyè kiyès ou bezwen? Gade m, gade m! Ou wè sa gen de tèt? Sa, sa e bouda, sa e tèt la. Nan dèyè kiyès ou bezwen? M pa konnen. Antere w la oubyen antere w nan kafou lòt bò a? Pa tere m kenn kote. Eh? Pa tere m kenn kote. M pa fè w kado tèt la non, m ap fè w kado bouda. Fè m ba w. M panse m pa t ap di vre sa. Estefani! Wi, Dout, sa k pase? Èske w ka di m sa k sot pase devan la, kòman l fè pase? Sa, kòman? Kijan kòman? Ou wè kòman w sot fè frè m manke rache machwè m a yon kalòt. Ou si e pa ou menm k al esplike l sa? Li sot rache machwè, kounye a lè w vini la, sa w vin fè? Ou te pwomèt mwen ou pa t ap di anyen. Frè m pa t ap janm konn bagay sa, se pa ou k te di sa. Wi. Ou sonje m te pwomèt ou m t ap pete fyèl ou anndan si w te rakonte sa? Pete fyèl mwen, menm devan w la. Menm devan w la Widoo. Ou fin fè bat mwen anndan, ou fè yo met nèg mwen deyò epi w ap pèmèt ou ansanm avè m ankò? Ki nèg li te la? Ou vye salopri, m pa konn kote w leve sa non. E si frè m nan te tiye l anndan kay la, ou pa konn nan ki pwoblèm. Se salopri sa menm. Ay! Ey, ey, ey! Sa k gen la? Sa, kisa k gen? Kisa k gen? Pale. Kisa k gen la? Pa gen anyen frè, li menm k ap pèmèt li fè frekan avè m nan kay la. Pa esplike m. Kisa l fè la? Li soti pou l vin bat mwen la pou vye Poukisa, poukisa? salopri la. Pou nèg li a wi. Frekan l ap fè, frè. Bon gade, silans. Ou wè ou menm? Ban m mete w alèz. Ou wè sa k gen nan kay la? Si w pa vle m fè w fè yon sèl avèk nou, pou m antere nou nan yon sèl sèkèy, pou m antere nou nan yon sèl tou, bay vag avèk sa. Men frè ou pa ka konsa tou non. Si m gen 30 an, si m gen 30 an m ka gon mennaj tou. Ou gen 30 an, ou gen 30 an, granmoun ou gen pou sa? M pa di granmoun. Responsabilite w, kisa w fè? Kisa w manke? Men pa bliye de timoun konn ansanm aprè yo vin jere. De timoun konn ansanm? Konsa tou yo konn nan lavi yo tou. Lavi yo konn pase mal. Bon, gen anpil moun ki gen yon pakèt timoun nan lari a, yo tounen gang nan lari a, paske yo pa gen papa, kòmsi yo pa gen kapasite pou yo gade yo. Malere sa a m wè la, menm cheve li pa fèt la. Gad koulè sapat, gad koulè sapat ki nan pye l. Ou wè sa, ou wè l pa okipe w. Ey, ey, avan w pale. Èske ou vle m gade yon grenn bal nan sèvèl ou? Hein? Avè m ye wi, pale avè m. Non. Li panse son moun li pran la pou vin. Ou pran yon vye bagay, menm cheve l pa fèt, menm yon vye tenis, sot la rive Pòtoprens menm. Hein? Èske w wè sa ka gade w? Gade byen, gade byen, gade pou wè jan nou konn ap viv nan kay la, gade pou wè si sa ka okipe w. Epi pou wè m t al selenge tenis lan nan M ap pale avè w, m ap. Enben nou pa ka panse yon moun ka sot ba l moute w. Kalme, m ap pale ansanm avè w. Si sa ta vin lage yon pitit nan vant ou la. Mwen m pa t ap pran pyès la non mwen menm nan. Èske ou panse ka okipe w? Èske ou pa panse jan w ap sèvi a la e gade ou pa gade Stéphanie ki met pi piti nan kay la? Kisa w repete a? M pa di anyen non, m pa di anyen, m di depi w pa dakò m ap bay vag. M ta swete sa. M ta swete sa. Epi m ap vire la pou m tande yon bri nan kay la, w ap wè si m pa fout eklate tèt ou la. Ok? Poze w, men Stéphanie, poze w, ok? Al bwè ti dlo, al bwè ti dlo. Hum! E se mwen, se ou menm tou. W ap gade l mal, epi w ap gade l mal, fè sa w fè non. Manje l. M pral vire la pou m tande bou avèk Estefani la pou wè kisa m fò. Si m ap gaye sèvèl ou ak katouch la. Epi veye w. Hum! Kounye w soti pou tiye pou salopri. Wè ou menm nan kay sa. M gen pou m fout ou pwazon m pete fyèl ou. W ap wè si m pap di frè sa. M ap fè de M ap di l sa ou mèt tiye m w ap wè. Salopri. Kèt, gad kòman m manke mouri non mesye. Fò m bay fi sa vag kanmenm wi paske si m kontinye m ap mouri nan fi sa. M kanpe la si m te ka jwenn yon ti grenn k ap pase la li ta fè m byen wi paske jan frè sa move a la m sot manke mouri la m p ap ka kontinye non. M p ap ka kontinye a bagay sa. Gen lòt vi, si m te wè yon ti grenn ki t ap vin la, l t ap pi bon pou mwen. Kèt, gad yon ti grenn k ap vini non. Kèt, li pa mal. Demwazèl, m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, kòman w ye? Bonswa. Mwen janm te wè w yon kote wi. Wi, ou ka toujou wè m paske m toujou nan zòn nan, m ap flannen. Mwen gen yon zanmi m ki rete dèyè a la. Le pi souvan m toujou ap vire nan zòn nan. Ah bon? Se sa m ap di paske m di wi, m sonje m rekonèt mesye sa. Ah ok, si w wè m kanpe la, wè m ap reflechi, se yon lanmò m sot manke pran la. E m pran yon gwo wont devan yon zanmi yon fi m t ap pale. E l te gentan asèpte avè m men gen bagay nou potko fè. E li gen yon gran frè l ki mechan anpil. Kounye a etan m ap pale avèk zanmi an lakay li, kounye a gran frè a vin parèt. Li manke touye m. Manke touye m ou konnen an. Li gentan rale zam sou mwen, kase tèt mwen. E kouri m kouri anba l la, wè m vin bò isi an. Kounye a fi sa m wè si mwen pa kite l, l ap yon lanmò pou mwen. Ah bon, lanmò di m wi. Fanm sa menm menm, ou pa t pran okenn enfòmasyon de li menm ki fè w t al koze ansanm avè l? Jiskaske w rive lakay li ou manke mouri, ou di m wi. Bon, se pa fòt fi a, paske frè a ki pi diferan. Li menm trete m de malere, de ti vòlè. Kounye a la m wè si mwen pa kite fi sa, li p ap bon pou mwen. M chwazi fè yon lòt chwa. Men m te kanpe la, m ap gade pou m wè kote yon bèl timoun tankou w ap soti. Bondye pou mwen, m wè w ap vini, m di ban m eseye pran chans mwen nan ou pou m wè. Sot nan yon relasyon konsa, youn sou pou devan lòt ti mennaj sou kote, sak pase menm? Ou son moun m pa gade moun sou aparans, m tande tout sa w di m yo. M tande tout sa w di m. Ba yon moun pou sa. Malgre m di w m malere, ou pa gen pwoblèm pou ansanm avè m? Pa gen pwoblèm, n ap jere sa, dakò? Non, m pa gen pwoblèm. M ap ka fè l fè ansanm. Enben cheri, ann deplase non, ann al kanpe bò machin mwen an, paske m wè solèy la cho. Oh, te kwè w te di m ou pòv. T ap gad kote m ye? Non, m pa yon pòv vre. Gade m ap gade kote w ye. Dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Gade cheri, tout kay sa w gade yo la, tout se pou mwen nèt. Machin, se pou mwen. Tout machin sa yo pou fi m ap genyen an ki pou woule l. Yo pran m yo konnen se yon pòv m ye, e gade m t ap gade kote yo ye. Dakò? Moun t ap gade moun san aparans. Wi, e gade m t ap gade kote yo ye. Tout kay sa yo e pou mwen nèt. Yo te fè m te asepte ansanm avè w? Non, nou pral byen pase cheri. Hey! M wè Willy la. Sa se Willy. E fi sa menm ki ansanm avè l la? Epi tou, kisa l ap esplike la? Mwen leve men anlè. Sa vle di, Willy pa t on pòv. Kay sa yo m ap gade a la, se pou li. Se sa l vle di paske l leve men anlè e li ansanm avèk on fi. Siman machin yo se pou li tou, paske li leve men l sou machin yo. Men, zye m pap ban m manti, moun sa m ap gade a la se Djoulie. Wi, egzakteman se Djoulie. An, han, se sa Djoulie fè m. Se sa k fè lè m te avè l sou plas la avan yè a, lè mesye a, Willy, te pase kote nou an, li pa t vle reponn text li ale, se mwen k ap vin sou li. An, m konn sa m pral fè pou li, wi. Bondye fè, m rekonèt sèvant k ap travay lakay li an trè byen. M ap koresponn avè l. Epi tou wè kisa Louka fè m pèdi. Ap pran pòz se gran frè m li sansib pou mwen, li sansib pou mwen. Ou wè kòman l retire ti manze sa nan bouch mwen kounye a tout kay sa yo la se mwen ki ta pral benefisye avèk tout machin yo. M ap jije avè yo wi. M ap jwenn avè yo. Kèt mesye. Ou di sa m sot wè talè a la se verite? Waw! Pou tout sa m fè pou m bliye aksyon sa m sot wè talè a la m pa janm ka bliye. Ou ta di jan m wè Willy a la ansanm avèk Djoulie, se ta avèk Djoulie l gentan al mennen yon relasyon la pou l kite m. Se vre m konnen frè m te mal aji men Djoulie pa t gen dwa kouri fè bayou konsa l te ka jis poze pou l tann pou l wè sa k ap pase. E sa k touye m frèt nan dosye a se paske l ap montre Djoulie valè byen li genyen, valè machin li genyen, valè kay li genyen. Ou di tou frè m ta lakoz m pèdi gwòsè bagay sa. Sa m ta fè la? M ta rele Stéphanie pou l ede m, pou m wè kòman m te ka elimine Julie, men Stéphanie twò piti, gen de dosye m pa vle foure l. E malgre l se yon landjèz, li koupab nan tout sa k pase yo la. Men m pa vle melanje l nan yon seri de bagay paske kanmenm, se ti sè m, m pa ka pa pran li nan yon seri de bagay konsa. E bagay la domine m wi. Bon kanmenm fò m rele l pou mwen konsilye avè l paske m wè depi lè nou fin goumen an l pa janm pale avè m nan kay la. E gon bagay ki di, pi fò a sipoze sipòte pi fèb la. M ap eseye rele l pou m ka gade kòman m ka jere tout bagay yo ansanm avè l. M ka rekonsilye avè l paske kanmenm se ti sè m, m pa ka rete fache avè l tout tan. Men fò m pale l tou pou l kite landjèz paske m pa vle l al pale mal de yon moun deyò a. Mwen menm m bon e goumen m goumen avè l men moun deyò a ka pete fyèl li. Kèk bagay sa lakoz m ap pale pou kont mwen twòp. Ban m rele Stéphanie pito. Stéphanie! Wi Widoo. Vin pale w silvouplè. Sak pase chita non pitit. Men mwen wi. M pat chita sèm chita m wap vin a figi byen bouda m tou chita pou ou. Sak pase? Ou menm pou m di sak pase. E kòman w travay lekòl la jodi a? Byen. Mwen depi avan yè ou pa janm pale avèm nan kay la. Oh bon ou te vle banm lèdmi pou nèg ou kisa pou m te fè? Anhan men pa bliye m se gran sè w. Ann tande, ant mwen menm avè w kiyès ki lakoz tout sa k te sot pase yo? Oh ou menm ou pat tande frè te pale avè w? Ou pat tande ou pa ka tande l ou menm. Men èske s on rezon si nou de fi ap levre nan yon kay ou fòse m di w bagay la epi w al mete m nan cho avèk frè? Enben ou dwe pou tande lè frè ap pale avè w ou menm tou. Ou pa janm ka imajine ki kalite danje w lakoz ki rive m nan vi m. E ou wè si m echwe, Koman w Mwen si l te tiye m ta kwè l ta bon. Pason, kite sa pitit, m pa t rele w pou tout zen sa yo. Dayè m rele w se paske m wè se ti sè m ou ye nou nan kay la, m sipoze pwoteje w. Menm jan gran frè nou ap fè l ap pwoteje nou an, m sipoze pwoteje w tou. M wè depi semèn nan sa fin pase a ou pa janm pale avè m. Malgre m konnen se ou k ti sè, se ou menm ki ta sipoze mache sou mwen, men kòm m wè w pa fè sa, m aplike pawòl ki di pi fò a sipòte pi fèb la, dja m rele w jis pou m ka pale. Humm kounya sak pranw la. M pa kounya ou manke tiyem pou nèg ou a e kounya e kounya ou pat chonje lè w te toufem anndan ou te manke ou te manke toufem wi ou vin peze koum pou nèg ou a si se pat frèk te la e tiye ou tap tiyem wi ou genlè ou genlè bliye. Ok m manke toufe w men fòk ou ka gen konsyans tou se ou menm ki te lakoz tout bagay sa. Lè fini te kwè m di w n bay bagay sa vag pitit. Nou gen bagay pou n pale m pa nan diskisyon se pat pou diskisyon m te rele w ok. Dja sa fin pase l fin pase malgre ou koupab nan tout sa k pase yo men kite bagay sa de kote n gen lòt bagay pou n pale dja nou pa ka ret nan pale anpil pil radòt toutan lèse sa pase sa k pase fin pase nou pral pale bagay de nouvo ok. An palan de sa kisa w te gen pou di m nan? Di m nan m ap koute w wi. Avan tou, kòman w pase jounen an? Ou chonje pou te di m kòman m pase jounen an. Kòm tou, an byen ak Bondye. Konsa, m vle cool avè w, ou menm ou vle egzajere. Ki pa posib, hein. Wi, m ap koute w wi. E ou menm, kòman w te pase jounen an? Mwen m pa twò. Malgre m w ap rache m, w ap rache m, men ou konnen dèfwa gen kèk bagay k ap pase, m santi m pa ka kenbe yo pou kont m, malgre m pran vye laptop la. M ap eseye gade ti bagay pou m wè si m ka distrè m, anyen pa jere. Ou wè m pral esplike w. Jodi a la, ou wè pandansetan ni ou ni frè, nou te kanpe nan menm bò. Nou t ap di ke Willy se yon moun ki pòv, li pa gen lajan. Si m esplike w ki sa k sot pase jodi a la, ou p ap janm vle kwè m. Sa l ye la? Li rich? Sot, sot ap soti anba a la, pitit. Ou konnen mwen menm avèk Djoulie se de bon zanmi, pa vre? Wi. M ap soti anba a, m ap vini la. Ou konnen m t al tcheke bay papye w lòt jou a. Di m non sa w wè, oh. M ap vini, m wè se Willy ki kanpe ansanm avèk Djoulie k ap pale. Yo ansanm? Wè men ou tou jèn. Yo ansanm, ou pa ka tann mwen epi pou al pot ale. Non, li pa. Non. M ap met nan men w, ou mèt tann mwen. Mwen just panse ke ou gentan di frè sa paske ou konnen frè pale ak kòlè ap kache l bagay. Non, m poko di l anyen men se si m ap mete l sou men l, ok. Dja fè bagay de frè, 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 kite bagay sa de kote, se mwen avè w k ap pale, ou cho nan frè, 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 frè. Ebyen dja ok, ann ale. Kounya la, m wè li menm avèk Djoulie k ap pale, men m di m p ap kouri boure sou yo non pou yo pa wè m. Epi m kache nan yon kwen, m ap gade kisa yo di. Ebyen sa k pase pitit? Djoulie avèk Willy, Willy k ap esplike Djoulie kote l kanpe a depi se edifis, depi se mezi zye m ka gade se edifis nan espas lan, tout se pou Willy. Depi se zye m ka Nèg sa jan m gade. te wè l la, wè l. Piga se manti l ap bay fi a non. Kounye a ou kwè vye nèg sa m te wè a, ou kwè l te ka gen bèl kay sa yo? Machin ki kanpe nan espas sa a pitit m pa ka kontwole, Ki kote w ap di m la? tout se pou Willy. Lè w ap desann anba a, anba, kòmsi lè w prale bò machann Kounye a w wè bèl fritay kay la. sa yo ki gen bò la yo ka pou Willy o Willy wè w la? Tande, m pral mete w klè. Ou wè nan lavi, se ti sè m ou ye. M ap tou ba w sa kòm konsèy. Ou wè nan lavi, pa janm meprize moun ou pa konnen. Paske dèfwa ou pa gade moun nan sou figi tande, wè moun tou ki pase mizè anvan yo genyen, yo pa janm renmen abiye, mete bèl vès, mete bèl soulye bagay sa yo. Depi w wè moun nan se redi l te redi pou l posede, li toujou abiye lonjan tankou tout lòt gason, kòmsi l pa nan fè chèlè, bagay sa yo. Se nan sans sa nou pran Willy pou moun pòv. Se paske l pa vle mete pakèt bèl rad sou li, l pap fè chèlè bagay fè lwanj. Se pou sa nou di l s on moun pòv. Men w wè pou sa nou pran Willy a, li pa sa non. E m ka di nou, nou lakoz mwen rate yon gwo gabèl nan lavi m. Kòman w di? Mwen kwè. Se pa manti. Sa w pral fè la kounye a? E trè byento, ou gen pou w wè sa m ap di w la. Sa m ta fè kounye a la, se bat pou m ta bat pou m wè kòman m ka gen Willy bak. Paske m on moun konsa, m pa ta renmen pèdi l. Non sèlman m renmen l, e li posede. Sa frè ta renmen. Ou pa t sonje frè te gon zam, ou pa pale avè l pou sa. Bon, frè te Byen pale avè l, l ap ba w ti sèvis la sou de ti chèz. Frè m konnen an. Sa w di a se yon bèl bagay vre wi, men w konnen frè te gentan kanpe kont Willy, m pa vle. Non, depi w rele l, l ap ba w. Fon ti pale avè l pou w wè sa. Èske m ka al kanpe kont frè pou m al pale l de bagay sa? Èske l p ap tou elimine m? Chèche yon fason, yon fason kanmenm, ou konnen se sè nou ye. Oh, fòk nou gen tèt ansanm tou mezanmi. Men avan omwen si l te ka. Oh Bondye, sa fè pandan l ap mache nan lari a l pa ta kwaze yon moun ki pale l de Willy, li ta konn Willy gen lajan. Antouka, frè gon ti jan l renmen lè moun ba l kòb wi. Kòmsi m ap pale avè l. Li ka panse Willy k ap ba l kèk vye bobo. Lè w ap pale avè l rele m pou m la tou, ou konnen li pa tèlman, ou konnen li alèz avè m. Rele m pou nou pale ansanm. Ou wè kòman w ap jere m kounye a la? Oh, sa vle. Kounye a ou vin di m se lajan ki fè sa. Non sè, pa fè sa, pa fè sa non sista. Ok. De tout fason, fò m panse pou mwen. M t ap regle yon bagay deyo a, m ale wi. W ale? Bon, pa gen pwoblèm non cheri. M konnen m la, m ap kalkile m wè sa m ap fè toujou epi imedyatman m prè pou m fè yon aksyon, m ap fè w konnen. Panse pou wè sa m di w la si la. An pasan, m sot fè makèt. Voye je w nan bèl la pou m kite sipriz pou ou. Al fè wout ou non. Leve kote m non. Ok. Sove la o. Jezi ede m non Seyè. Sa m ta fè? Vye laptop sa a la, tout vye bagay m gade sou li m wè si m te ka pase kalkil mwen, li pa ka itil mwen anyen. Ban m fon leve tou non, m sou kabann sa depi maten. Sa m ta fè? Ban m wè. Estefani di m konsa pou m pale avèk frè pou l vin alèz avè m pou m tounen a Willy. Men se pa yon bagay ki fasil, jan m wè frè ye la a. Olye m fè sa, ban m wè. Kèk fwa m ta gen yon ti kòb. Kèk tan sa, m pa al nan baz. M pa gen kontwòl Diana menm. E m konn medam sa yo, yo ka ban m aksyon sa nan de ti chèz. Waw! Diana, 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 Diana te ka ede m wi. Sa m ta fè? Bon, m konn sa m ap fè. M pral tcheke yon ti kòb. M ap tou rive kot Diana. M ap antre nan baz dwat. Men kèk tan m pa al nan baz la. Si m ka jan. Kòm okè m pral jan m ye a, m pral antre nan baz. E medam sa yo gen yon jan. Lè w antre, w pral di yo, sa k sou ou la, w ap antre nan baz. Zafè yo. M ap jis met yon kepi nan tèt mwen, dja nan baz m pral. M pral tcheke Diana la. Gade m wè si m ka fè l elimine frè pou mwen paske frè vrèman ban m pwoblèm e m pa dakò pèdi l. Sèrye sa pou m fè. Tou antre nan baz yon fwa. M pa gen lechwa non. Paske m p ap ka dakò pou frè gape avè m konsa. Yon bo ti gason m ta pral byen pase avè l dja m pral antre nan baz. E. Ah, telefòn mwen deyò dja m ap pase pran l. Ok. Loca, mira, tenemos pila que no hacemos un trabajo. Sí, lo que vamos a ponernos para eso. Vamos a bregar uno, ¿qué lo que? Hacerlo porque mira, yo estoy sin ni uno. Vámonos para la calle. Calle, vámonos. Pero no hay loca, ay, espera cualquier cosa. Cualquier cosa, cualquier gente que pasa ahí, ya tú sabes, le entramos. Sa k gen la, hold on. Sa k ap bay menm? Ou lage baz? Pa lage baz. Non, lage baz, monchè. Non, m pa lage baz. Ou lage baz, monchè. Dat sa, ou pa janm pase lan baz? Pa baz m lage non menn. Yo, si w konn sa k pase. M prèske m pa tèlman fokis nan mache nan zòn yo paske ou konnen m gen frè m nan men m ki tèlman. ¿Qué es lo que ella hizo? Ah, no, es un trabajito que ella no tiene ahí para sacar par de pesos. Dale. Pase, e moun sa menm, se moun ou? Ah, monchè, kolòn mwen li ye, kolòn mwen, nenpòt bagay ou gen, e ou sèvis ou bezwen? Ou sèvis ou bezwen. Anben, pale cho, pale cho, paske lajan m bezwen mwen menm. Lajan w bezwen, men fò w konnen m fè pati baz, fò m konnen si gen nouvo, si m wè l an danje nan lari, Non cheri, poze w, manzè e kolòn mwen li ye. Ah, ok, m konprann. Sa k pase? E fòk mwen esplike w bagay yo byen pou w konprann, se yon travay m bezwen cho, san tade. Pwoblèm ki pase, m gen yon ti bonòm ke m renmen anpil. Men m gen gran frè m nan ki pa vle m ansanm avè l. Yo. Epi tou, mesye sa a gen pil kay, pil machin. M vle elimine frè m nan. Koupe tèt li ra. Fizye l. Bezwen w bezwen fizye frè w la? Fizye l de una vez. Ok. Sa w gen gade. Gade m pa janm mache san sa. Sa. Poze, m konn sa. Bouda pou mwen, tèt la pou li. Pow pow! Yes. M konn. Men baz ou konn. Konbyen lajan w gen la? Pale cho. Ah ou konnen kolòn mwen ye, ou konnen m pa gen anpil lajan. Ok m ap jere w, ou mèt ban m mitan, lè m fin fè travay la w a ban m rès la. Pa gen pwoblèm non, m ap jere w mitan. Non paske ou konn konbyen kòb m pran pou m fè travay sa ou pa vre? M konn sa. Anben. Men fòk ou ban m travay mwen plap plap. Oh rapid on fwa tou cho. Pa gen pwoblèm. Ban m pale avè l pou m te ka Bajito ahí. Tenemos que matar una persona, ella nos va a dar la mitad, después nos va a dar los otros. ¿De acuerdo? Ya. Sa gen mitan ladan l. Jere tout bagay epi aprè m ap jere w menm kleren m ap vide sou w Li pa manke. Ah, afè pa m ou ye monchè. Non, paske ou konnen, ou konnen m pa jwe nan sa. Ou pèdi konfyans nan mwen? Ou bliye kiyès mwen ye? Jis ban m travay mwen epi dja. Ahí está la mitad. Nos repartimos, después ya tú sabes. Entonces, hace el trabajo, se ha dicho. Claro. Mèt alon fwa wi. Depi travay ou fin fèt, n ap rele w pou pote mitan ba nou. Kote w pa pote mitan ba nou, konnen m. Nou pa jwe. No, no, yo no conozco a quién es que vamos a matar. Porque ella dice que ya me llama la. Ay, Dios mío. Wi, alo. Sa gen kolòn? Ou pa menm di m si w ban m kòb la, ou pa wè m fè erè, m pa menm mande w kiyès nou gen pou n tiye a. M konnen se frè w la, men m pa rekonèt frè w la non pou tiye. Kyèt, ou bliye fwa pase pandan nou te ansanm li te pase devan nou an m te di w e frè m nan, ou bliye sa menm. Ah, ti patnè wouj tèt trese a. Tande, m pa vle w fè erè, m pa vle w al tiye inosan non, men sa m ap fè pou ou. Kounye a touswit la m pral voye l pou ou pa WhatsApp tande. Voye l, voye l pou mwen. Ya, m pral voye foto a pou ou, dja ou mèt tann mwen. Ok. Ya. Ya. Bon. Se va morir hoy. Se va morir. Va. No podemos esperar tanto. Vamos a esperar un par de minutos ahí. Y después nos fuimos. A eso. La gran frè. Ah. Eh, pa gen pwoblèm non men. Ah, yeah, yeah, yeah. Eh, m ap tann ou men. Fò ta fè rapid, brother. Ah, ok. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou men. W ap vin kote? Eh, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Ok. Qué bendición. No tenemos que hacer tanta vaina para encontrarlo, míralo ahí. Vamos, vamos, vamos. Vamos a llegarle. ¿Qué fue, loco? ¿Y dónde se fue el tipo? Yo no sé. Ay, esa gente son el diablo. Vamos, no ven loca. Vamos. Vamos, ven. Estefani? Wi, wi, do, sa k pase kounye a? Sa k pase, piti a? Sa k pase, piti a? Bon, chita la pou kont ou. Oh, bon, kite m pou kò m. Mwen reziye mwen te pou kò m. Sa ou fatige konsa? Sa ou fatige konsa, pitit? Ou konnen m te anba. Oh, palan de sa, pa m wè se kepi mayo an gason. Sa k pase la? Ah, m p ap veye afè moun pitit. Se bon, e ti kepi a m mete l, ou konnen. Non, m te sonje w te konsa menm mwen tounen ankò menm jan. Non, se pa anyen, ou konnen m te soti nan lari a, solèy la tèlman cho, yon moman ou pa sòti podyab, ou pa konn sa k gen deyò a. Mwen kite m poukò m depi maten m pa wè w. E anba la m te rive kote yon zanmi m pitit. An pasan, e manje a k te nan lebèl la, ou pa chofe l ou manje? Non, m pa manje depi maten mwen m pa twò ni frè pa la bagay sa. Sa k pase la frè? Kote w soti? Pa gen anyen non. Non talè. Poukisa w vole konsa? Kote w te ye depi maten? Bon men m ansanm avè nou la nan baz. Kòmsi lè w serye? Men kòman ou pa sot nan pòt la la non se anlè m wè w soti wi. Non mwen m bezwen esplikasyon franchman. Fò w ka esplike m sa k pase. W manke rete kè m sa k pase menm? Sa k pase menm kòman w fè antre la kòman w fè ou pa pase nan pòt se anlè w soti ou serye la kòmsi se ou menm ki la e kisa sa vle di E sa w di frè konsa, pa m tande w ap mande, w ap mande, w ap mande si se li menm. Non, men kòmsi ou menm ou pa sote, ou pa sote. Banm di w pawòl, nou de sè. Wi, m sote men w ap vin touche. M pa kwè se ou menm ki ta poze m kesyon an. Franchman, m sitèlman sote, m tèlman sezi, ouff. Sote. Tèt mwen ap fè m mal, m pa ka konprann. Non, jis m pa ka konprann kòman w fè jis pull up sou nou la konsa. Sè. Ou deja sè, w ap rete sou kè m. M vrèman pa m pa ka konprann Widoo nan kay la non. Men, pa gen pwoblèm. N ap pale tande, n ap pale. Ou deja sè m, w ap rete sou kè m. Sè m ou ye, jiska lanmò. Mwen m pa konprann nou non ak tout sa. Konplo a mare sou do m, pa vre? Kòman konplo a? De ki konplo w ap pale? Antouka, e sè m ou ye, vrèman. Widoo sa li menm li pa janm pa gen kè an pakèt bagay lap fè nan kay la la m pa ka konprann. Men kòmsi ou menm ou pa sezi tou ou pa wè sak pase la. Wi m sezi men ou menm ou on ti jan ou on ti jan ra ou menm nan M pa ka konprann kòman fè frè antre kòman l fè antre. Piga w vin tonbe nan trèt konnya tande. Kite sa.